own silhouette. I'm getting stronger. Ann ale, ann ale, ann ale. Rete la. Ki kote? Rete la. Sa n ap fè la? Poze fizi a. Sa ye pou. Ann ale. Poze fizi a. M pa konèt moun yo non. Cheri, m pa konèt moun yo. Cheri, m pa konèt moun yo. Ann ale. Mezanmi, m pran nan cho, m pran nan cho, ban m kouri, ban m kouri, medam sa yo ap manje m. Oh, papa. Madanm, konnen m konnen w. Mwen kwè kounye a sa t ap fè diskisyon pou tèt kò l la. Men kite w pou jere zen avèk madanm Paul, paske madanm sa t ap fè diskisyon avè m. Li di m se li k madanm marye Paul. Li di m se li k madanm marye Paul. Men ni. Wi, se sa li sot di m li t ap fè diskisyon. Mwen menm se yon le pasaj m te ye, se kòm m tande se li k t ap okipe Paul. Paul te wè m nan lari, li te renmen m, m te renmen avè l. Se lè jèn yo k ap fè ni madan marye, ni manmzèl eklere. Ah, ou konn ki madanm Paul la? Wi, wi, madanm nan di m se li menm ki madanm Paul. Lè fini pou Paul. Sa m ye pou Paul, m pa rekonèt Paul la non madanm. Bon, men l ap pase m rele l, Oh, pa tande byen sa m di w madanm. Paul te wè m, li te renmen m, kòm m konnen tandi, m gen fanmi Ayiti. Li pa t gen pou l te fè lajan l yo, li t ap okipe m. Madanm sa wè m nan lari, li te fè zen avè m. Paul te di m, Paul te di m li pa gen madanm. Se sa k fè m t avèk Paul. Madanm sa te wè avè m, madanm. Li fè m esplikasyon, li di m konsa, Paul se mesye l, l ap dòmi lakay li. Oke? Kounye a m kite w madanm pou jere zen avèk madanm Paul. Paske ni ou menm, ni madanm sa, se madanm Paul. Malia pa gen anpil pawòl pou l di, ann ale. Pa sa w ba m cheri, paske se ou menm m pa ka konprann. Pou w son jèn fanm, pou gen fanmi Ayiti, pou chita pou w okipe yon vakabon. Ti madanm pa lage lè kwa nan lari a pran rezon. Madanm marye Paul, Kisa w fè non? Ti Sina. Gade figi fi a, woy. M ap vin sou ou. Ale, lòt bò. E ou wè si w pa kite mari m nan, tire m ap tire w si w pa kite mari m. Jan w la lè w ka tire moun ou menm. Fi a fè moun nan sòm tire m. Fi a fè Non, men, jan m wè la lè madanm marye. Ou gen foli marye? Chache nèg pou marye? I marye nèg pou pa janm. Madan marye mwen ye, ou fou? M ap vin, m ap rive sou ou. Wè si w pa kite l, m ap rive sou ou. E m ap tann ou. Sa ditou ditou dans ma vie, m poko janm sezi konsa. Richini, Richini, ou pa konn sa k fè m pa sezi? Paske ou te gentan di m Paul gen madanm. Enben ou pa t wè. M te di w fè atansyon. Ou te gentan di m Paul gen madanm, epi tou se fi sa k pa t gen pou l te fè avèk lajan l ki t ap okipe Paul. Èske kounye a ou pral jan l vin wont mwen menm kisa m pral fè? Sa m fè pou Paul? M oblije di w ann ale. Èske talè a m pa t di w konsa m t ap chache okazyon pou m tou retire m sou Paul? Wi, ou te di. Enben vwala kounye a se okazyon an. Tande? Tou retire. Tou retire m pa nan kò l ankò. Ou jwenn zanmi m nan cheri, ou kite nèg sa. Mezanmi, jan medam sa yo ye la, mezanmi, piga, piga yo goumen non, an m kache kò m la. Mezanmi! Kot Paul? Kot Paul fè la? Gade aksyon m. Apa Paul sove kite m? Ah, premye fwa m mande Paul pou l soti avè m, kote l fè la? Li soti avè m, se sa l mennen m vin pran la, yon desepsyon konplètman. Se tout aksyon sa yo Paul ap mennen sou mwen la? Wi aswè a, m pa kache di w, depi m ta rive m jwenn li lakay la, deyò m ap mete l. Li twò vagabon. Mèsi Bondye. Mezanmi, twalèt kenbe m. Ah. Sefora, Sefora, m santi m santi m mouri Sefora. Ah? M santi m mouri Sefora, m Ou wè mwen menm, dosye pa pou m, ou wè jan m frem, ou wè jan m sezi. Sefora, a Paul te gen madanm Sefora, hein? Bon sa w ap di la? Bon ou wè grimèl la te pale ansanm avè w avan yè kounye a lè w di epa l te gen madanm. Epi w te di epa l te gen madanm toujou. E, ap lajan m yo pase nan gaspiyay. Premye jou lè m te rankontre ansanm avè w la, sa m te di w? M pa t di w se yon lòt fanm misye te gen? Ou te di m sa vre wi. M sezi wi. Ou wè Paul? Wè, w ap tou pran sa kòm leson. Lè ou bèl tifi, Ou byen kanpe. Lè w gen lajan konsa cheri, chache yon moun ki mezi pye w. Èske w wè Paul te mezi pye w? M wè Paul sa, wè Paul se yon vakabon Paul ye. Sa ki te vakabon dèyè. M pa nan li ditou, m pa nan li ditou. Sa ki te vakabon. Kisa m manke? M pa manke anyen. Ou pa manke anyen cheri. Ou bèl tifi ou pa manke anyen. Bon kite nèg la tande. Mi kounye la, e, mizè, mi fanm ni an di konsa, l ap tire m. Sa pou rete lakay ou, pa annafè a Paul ankò kite. Kite li byen di w wi, li byen di w, li di w konsa depi w pa kite mari l an repo, lage, lage l atè plat, pa sou li menm. W ap jwenn lòt gason k kotize w piti. Wè m pran yon leson, m pran yon leson nan lavi m jiskaske m wè m pran yon leson. Ou wè gason, ou pa janm sipoze fè gason konfyans ditou, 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 ditou. Ebyen, m byen kontan w wè sa pou kò w, e pa moun ki di w sa. M pa nan Paul ditou. Ebyen, ann ale madanm, ann ale, ann ale. Rosie, tann m pale w la. Ah, ba nou men. Solèy la cho, n avanse lòt bò men. M te byen bezwen w. Sa k pase menm? Ah, pwoblèm. Gason. Kòman nèg ye ba ou menm? Pwoblèm, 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 pwoblèm. Nèg sa toujou gon pwoblèm. Sa ye, matematik ou ye? Ah, batè pa m. M pa dòmi lakay la yè swa. Kote w dòmi? Nèg, m te gon pay monnen nan men m, m pase nan otèl. Anlè a m dòmi. Jan bagay yo ye la, m pa ka al lakay la. Sa k pase w menm? Gason pa m, si m ta di w sa k rive m, w ap sezi. Sa k pase? Gen de bagay inesplikab, gen de bagay inesplikab. Yè aprè midi, m soti a madanm nan k ap mande m sòti. Epi m deside m yon bon jou, m sòti ansanm avèk li, n ap fè ti mache, epi moman an tou nou t ap pale de bon pawòl. Bon ti pwojè ap fèt, epi pandan m prale, m voye je m wè yon diskisyon k ap fèt. M wè kiyès k ap fè diskisyon an, men m pa vle madanm nan okouran. Nèg, depi m wè medam yo, kè m kase, kòmsi m pa gen nanm sou mwen ankò. Sa k pase? Di m. M jwenn Djena ak tout Maria kwaze ap fè diskisyon. Lè m ap pran madanm nan, m ap redi l, m ap di l ann ale, li redi m. Ou konnen fi, e zenyèz frè m. Tout kaka chat, tout deyò. Pale pale m pale w menn, pale m pale w Paul bagay sa m te di w medam yo ap kontre. M pa wè kòman, m pa wè kòman m al lakay la. Se depi maten, depi yè m pa wè yon sèl rad sou mwen. M pa ka al chanje. Sa vle di madan Paul okouran bagay sa yo la? M rele l sou telefòn nan, li pa janm pran apèl la. Li pa pran apèl la. Monchè m cho. Madanm nan konn tout bagay frè m. Men fò w pale avè l, mete l alèz. Se madanm ou, fòk ou pale avè l. Ou panse, sa k ap fèt lan. Pou menm ou panse madanm Paul ap tande m? Pandan m kouri, kouri m kouri, medam yo t ap bat mwen wi. Pandan m kouri m al kache dèyè yon boukèt bwa. M tande tout sa medam yo di, men madanm nan pa konnen si m te la. Lè l ap pase l prale, m tande l ap di m konsa ke l ap pare tann mwen, l ap mete m deyò. Monchè, se zanmi m ou ye, m ba w anpil konsèy. Pa koulye a m ap pale w afè ti fi sa, yon pakèt fi. Gen kenpòt 3 fi, 4 fi, m te di w kite bagay sa yo menm. Ou te ban m konsèy vre, men se paske m pa t mete konsèy yo an aplikasyon, se sa ki fè madanm nan ap kite m wi, m gen enpresyon sa. Monchè, sa m ka di w, bon, mwen menm bagay sa yo se yon dosye, m prèske bay vag, m ba w twòp konsèy nan bagay sa. Se chèche jwenn madanm ou, pale avè l, epi mete l alèz menm, mete l alèz pou wè kòman l ka padone w, si l ap ba w yon chans oubyen. Mete l alèz petèt ou gentan gen tò. Tèt mwen fè m mal depi yè. M prale lòt bò a wi. M ap tann li yon ti lè, yon ti jan pli ta. Kounye a ou oblije ap dòmi nan otèl, ap gaspiye kòb epi ou gen kay ou, madanm ou la. E ou k met tèt ou nan tout pwoblèm sa. M prale, m prale wi. M prale, si w te ka al lòt bò avèk mwen, m t ap bon. Ou p ap kapab. Madan Pòl pral di m m sitiyè. Ou sonje gon lè l te chita pou ou te chita pou rele m al lakay la ou dwe al lakay mwen. Pale madan Pòl panse m konminezon avè w men. Bon, antoulèka m prale, m ap jere sa, m pa konnen. Sa depan de jan l di, m pral eseye gade m wè si m te ka konvenk li. Men m pa wè nan ki wout m pral pase la pou m konvenk li. Ou konprann? M pa konnen, m ap kreye yon fason wè si m ka pale a madan Pòl pou mwen mèt yon lè m gen tan. Nèg pa m, bon, m pa manje depi yè. M pral gade la, m pa konn si l fè manje, m prale lòt bò. Men sa k pase ou pa gen kòb, poukisa ou pa manje menm? Manje pa bon nan bouch mwen. Imajine w, ou menm yon bagay konsa ta rive, èske w t ap wè manje devan w? Mari a okouran. Mwen menm ki t ap kache, e sa k pi rèd la, m apèn bay mari a yon kòb pou l ta peye yon kay, li t ap chanje kay kot apatman kote w al te ye a. E bon, wè kounya. Si m konnen m te kenbe kòb la, bon m pa ta ka pa bay li. Dina li menm se yon moun ki te la ki toujou t ap ede m. Tout, bon tout bagay. Dina te deja gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Mari a li menm li te deja gen pwoblèm ansanm avèk mwen. La m se yon nèg de pye m pran nan yon sèl grenn soulye. M pa konn kisa m fè la. M pral lakay la la, JPP sa l pase, jan l fè l fèmen. Yon sèl bagay m ap priye Bondye nan syèl la, m kwè Bondye ap fè m aranje m avèk madanm nan. E depi w wè m fin aranje m avèk madanm nan, tout bagay fini gason pa m. Ki bò w ap fè la menm kounya la? M ale, m ap fè wout m ale lakay la paske bon kisa m fè? M pa ka fè tout tan m deyò non. N ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm non bro. M konnen di w kouraj men. Yeah. Sèlman aranje bagay yo. Ou di m kouraj. Ebyen mèsi. Dakò. M pa konnen. Ok. Dakò. Mesye, m te pale Paul. M t al kot madan Paul wi, m t al pale avè l. Men misye vakabon twòp. Se bon. M p ap di l anyen.